Alo alo, mwen espere nou ap kenbe e nou rete pozitif. Byenvini nan nouvo videyo sa, byenvini sou Shemika BBF, byenvini nan ribrik sa mwen panse mwen ka rele lecture d'occasion. Paske nan chak moman pandan ane a, mwen panse gen de liv ki ale avèk sitiyasyon yo. Mwen te vle kòmanse an fevriye, men li pa t vrèman twò posib, m pa t twò fokis, mwen te sèlman prezante Sòl e Si, ki se yon rekèy ki gen de nouvèl Emmelie Prophète ekri, yonn nan nouvèl yo pale de kanaval, epi gen yon lòt liv Edwidge Danticat ekri, wi, ki rele Après la danse. Li menm mwen kòmanse l, men mwen pa fini l. Li pale de kanaval tou, men patikilyèman kanaval Jakmèl. Li pale de vil la tou, istwa vil la, e topografi, urbanisation, tout bagay sa yo. Antouka, nan sa m te gentan wè yo. E pou mwa mas la tou, mwen te vle fè l, men malerezman, m pa t kontinye. Pou mwa mas la, mwen te pale de Alaso, revi feminis. Se òganizasyon feminis Nègès Mawon ki prezante piblik la li. Apre sa, mwen te kòmanse li Sociologie du genre. Vwala. Li menm tou, mwen pa fini l. Li menm se vrèman yon esè. Se yon esè. Se lekòl mwen ki te ban mwen l kòm kado. Lè mwen t al nan retrèt la ane sa, vwala. E mwen pa t fini l. Vwala, se te de tèks sa yo mwen te vize pou mwa mas la. Evidaman, mwen te fè lòt lekti. Pa egzanp, mwen te li Les Brasseurs de la ville, ki pa vrèman gen rapò ni a feminis, ni a istwa fanm, ni a jan, ryen de ryen. Men, kanmenm, ki fè yon ti panche sou yon sitiyasyon ki an rapò avèk fanm patikilyèman. Bon, brèf, mwen kontan. Mwen kontan mwen ka fè ti videyo sa a nan mwa avril la pou mwen pale de kèk tèks mwen konnen ki an rapò avèk Jezi Kris, pèsonaj la, osinon istwa Jezi Kris, osinon krisyanis. Mwen te mande sa sou paj Shemika BBF yo, gen kèk moun ki te reyaji, epi vwala, mwen pral pataje 3 tit mwen menm mwen konnen ansanm avèk nou, e mwen te li, epi te genyen 3, te genyen 4 ou 5 reyaksyon, epi gen 3 tit moun yo te bay. Rete la, ok? Évidemment, j'ai éternellement mon carnet e se la mwen note 5 tit ki pale de Jezi Kris, osinon istwa Jezi Kris, osinon yon istwa ki gen rapò ak Jezi epi krisyanis. Vwala, m ap site tit yo pou nou. Apre sa, mwen ap fè yon ti pale byen rapid sou 3 ladan yo mwen te li. Premyèman, L'ultime secret du Christ ki ekri pa José Rodrigues dos Santos. Mwen te li liv sa an 2019, se yon woman ki te gen anpil paj. Malerezman, mwen pa gentan chèche liv yo pou mwen ta tou pre kòmsi montre nou yo, etsetera, paske nou konnen mwen gen yon rapò avèk liv an papye. E vwala. Epi, dezyèm nan se Origin, Dan Brown. Li menm mwen te li l ane pase, se te yon liv papa m, epi vwala. Twazyèm nan, Swaf, Amélie Nothomb. Se yon zanmi m ki te prete m li. Katriyèm nan, Jésus, l'homme qui était Dieu, de Max Gallo. Sa li menm se yon tit Stéphanie François, yonn nan moun ki renmen travay Shemika BBF. Senkyèm tit la se L'évangile selon Pilate. E se yon manm nan fanmi an sou Instagram ki ban m tit sa a. Epi lè m al sou Google pou m jwenn otè a, mwen wè Eric Emmanuel Schmitt. M te vrèman vle se antre nou, nou bay tit yo, epi pou m si ke omwen nou li tèks yo deja. Men pandan m ale sou Google la, mwen vrèman wè gen anpil levanjil, gen levanjil selon Juda, levanjil selon Satan. Mwen sipoze, paske mwen pa apwofondi rechèch la, mwen sipoze se de tèks ki pale de Jezikri, de la passion du Christ. M ap kòmanse avèk tèks mwen li pi resaman an, ki se Origin de Dan Brown. E Se yon pwofesè ki t ap fè rechèch epi ki dekouvri yon verite. Li reyini yon reprezantan nan chak relijyon kretyen, sitou, pou l prezante yo verite sa li dekouvri a. Epi sa ou tande a, moun yo kòmanse mouri. Moun prèt yo li te prezante yo a, premye bagay. Dezyèm bagay, pwofesè chèchè sa, li te vle fè yon gwo, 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 gwo prezantasyon. Epi li envite tout moun ki soti nan tout monn nan. Men prezantasyon sa, li fè l d'une manière artistique. Se prèske tankou yon ekspozisyon ki t ap fèt, epi pandan ekspozisyon an, li t ap fè entèvansyon pou l pale de gwo dekouvèt sa l te jwenn nan. Epi, pandan li kòmanse, l ap fè entwodiksyon, o, o, pwofesè mouri. Li mouri, epi plis moun vin branche, paske liv sa a, li mete an avan teknoloji anpil avèk art. Epi vwala, se yon bagay konsa l te ye, se yon melanj d'art et de technologie. Epi, pandan pwofesè a mouri, se lè sa tout moun vin branche, tout moun ap pale de nouvèl la, eksetera. Epi, finalman, kisa nouvèl la te ye, kisa gran dekouvèt sa te ye, se ke Jezi Kris, osinon se pa relijyon ki ap sove moun yo vre. Pa gen okenn moun, pa gen okenn sovè ki ap retounen, pa gen okenn Bondye ki la vre, eksetera. Li te vin dekouvri moun evolye, moun ap toujou mouri, men ap toujou gen moun ki ap, kòmsi èt imen, èt imen, oubyen moun ap toujou revini sou yon lòt fòm, e sèl sa k ap rete, jan nou renmen di a, se teknoloji. Dezyèm liv la mwen te li a, se Swaf, Amélie Nothomb. Oh, mwen mal pran. Mwen mal pran lòd la. Bon, de tout fason, orijin nan se yon liv mwen kòmanse, m kanpe, mwen rekòmanse, m kanpe, eksetera. Swaf li menm, Amélie Nothomb, Amélie Nothomb. Se vrèman yon liv mwen li d'un seul trait. Mwen vrèman te renmen liv sa anpil. Dayè, m te prezante l sou chèn KPPF. M ap mete lyen an pou nou nan deskripsyon videyo a. Sou YouTube epi nan story Instagram. Vwala. Swaf li menm, li vrèman pale de yon lòt vèsyon de istwa Jezi. Kòmsi nou konnen nan Labib, jan yo souvan prezante Jezi a, ebyen yo prezante, pa egzanp, Amélie Nothomb, li mete yon pawòl nan bouch Jezi ki ap di konsa, mwen menm, m pa konn anyen non. M wè jan moun, lè m t al nan nòs la, jan moun yo te ye a, e kòmsi m pa t ka pa t fè mirak sa a. Yo t ap atann sa de mwen, e m sitou fè l pou manman m, paske manman m te kwè nan mwen, eksetera. Yo, li vrèman ba li yon lòt sans nan sa nou konnen nan istwa Jezi, depi l fèt jiskaske li mouri sou kwa a. E sa k fè liv la rele Swaf, se paske Amélie Nothomb, otè la, li vrèman mete yon aksan sou pati sa a lè Jezi t ap pote kwa a, kisa dlo a sinyifi pou li, eksetera. Se te vrèman yon lekti mwen te renmen anpil. E dènye a, se te L'Ultime Secret du Christ, mwen li depi 2019. M te renmen liv sa tou. La ankò, se te yon lòt, se yon kesyon de akeyoloji, akeyològ, moun ki ap fè rechèch e ekriti ansyèn yo, yo vin dekouvri de lòt verite, de bagay, dezole, de bagay yo pa mete deyò, yo kache, epi nan chèche chèche, sa se te de ou twa, de pwofesè l te ye, men gen youn nan yo ki te vin mouri, mwen kwè, epi moun yo, yo vin jwenn, yo ap rekonstitiye yon nouvo Jezi pou yo fè l vini, epi pou Jezi sa lè l vini pou l ka rekonsilye pèp yo avèk mond lan. Se te vrèman 3 bèl lekti pou mwen ki an rapò avèk Jezi, istwa lavi Jezi avèk relijyon, sitou krisyanis. Videyo a fini la pou jodi a, mwen espere li te fè nou plezi. Si nou gen yon lide, pwopozisyon pou ribrik sa a, nou mèt di m. Men annatandan, mwen vle panche sou lecture d'occasion. M pa wè kòman mwen ka di l an kreyòl non. Oubyen lekti moman an, yon bagay konsa. Men lekti moman an se sitou pa rapò avèk yon moman nan ane a, yon peryòd pa egzanp, ki lòt peryòd ki pral gen ankò, pou mwa me a ka gen fèt di dra, ap gen fèt di drapo avèk fèt dè mè, nou ka toujou kòmanse chèche oubyen kòmanse li yon powèm ki dedye pou manman, ki pale de drapo, eksetera, yon liv, e kèlkeswa jan literè la, bon, jeneralman nou vrèman panche sou jan ki tipikman literè yo, woman, pwezi, teyat, eksetera. Men nou vrèman ka ouvè kad la pou nou pale de lòt tip de tèks, lòt tip de liv, tankou esè. Esè, m panse se tip liv mwen renmen, men yo pa toujou fasil pou li, fòk ou vrèman chita dada w yon kote pou ou li, bon, tout liv li konsa men esè yo son bagay patikilye. Antouka, mwen espere videyo sa te fè nou plezi e nou te aprann dekouvri omwen yon bagay. Pa ezite like, kòmante, pataje, abone pou fanmi an ka grandi. Mwen renmen nou anpil, m pap janm bouke di nou sa, mwen renmen nou. Mèsi paske nou nan pasyon ansanm avèk mwen e m pap bliye di nou Kolye sa a, yon bèl ti pyè sa a, li soti nan Visa Création. Evidaman, pa ezite ale sou Instagram epi Facebook pou wè tout lòt pwodui epi pase kòmand ou. M ale mezanmi, m ale, m ale, m ale. Bye!